Konpayi de konstriksyon avèk moun ki gen jaden nan Repiblik Dominikèn kòmanse plenyen de absans ayisyen yo nan Repiblik Dominikèn. Nou konnen ke Repiblik Dominikèn te lanse yon kanpay kote ke yo vle depòte anpil anpil ayisyen, e fò m di nou byen la yo gentan depòte plis ke 10,000 ayisyen nan Repiblik Dominikèn depi lè yo kòmanse dosye sa, san konte ayisyen ki ale volontèman. Paske gen ayisyen tou ki di yo p ap tann yo depòte yo, yo just leve, yo ale volontèman, yo tounen lakay yo. Donk kounye a la, se sa k fè gen anpil moun ki te gen jaden, se ayisyen ki te konn travay nan jaden yo pou yo. Gen moun ki gen bagay konstriksyon, se ayisyen ki te konn fè yo, e yo fè konnen ke ayisyen yo se moun ki vanyan ke yo ye pou moun sa yo. Moun sa yo ki gen travay sa yo. Paske chak lè yo tcheke dominiken pou dominiken travay nan jan de bagay sa yo, majorite dominiken toujou di ke yo menm travay sa yo pa fèt pou yo. E yo toujou konsidere ayisyen yo se yon potomitan nan konpayi sa a pou yo. Paske gen nèg la ki nan kann, gen nèg la ki nan jaden, gen nèg la ki nan bannann, gen nèg la ki nan konstriksyon. Nèg yo fè tout tip de travay paske nou konnen nou kite lakay nou, se travay nou vin travay. Enben moun sa yo, aktyèlman la, yo kòmanse plenyen paske yo pa jwenn ayisyen ki pou travay nan konstriksyon e yo pa jwenn ayisyen ki pou travay nan jaden yo pou yo ankò, e dominiken yo pa vle travay nan jaden yo, e dominiken yo pa vle travay nan konstriksyon. Lè nou di dominiken, ou ka jwenn yon grenn oubyen de grenn dominiken, wi, ki asepte travay, men premyèman, dominiken yo, y ap mande plis kòb ki egzajere, sa vin fè nèg yo wè travay la p ap rantab pou yo. E dezyèmman, bon, fò m di nou byen tou, yo abize ayisyen yo, paske dèfwa yo bay ayisyen yon ti monnen, yo, ou travay pou yo. Men, fò m di w byen tou, nou menm, petèt nou al Sendomeng, lakay nou pa bon, nou reziyen nou, e pou n ka viv, sa y ap ba nou an, li miyò ke lakay nou, paske yo, an n ka di, nan sans de travay, yo trete nou plis byen ke Ayiti, paske Ayiti pou travay, fòk ou gen marenn, fòk ou gen parenn, oubyen si se yon fanm ou ye, fò w bay kouche w. Men, Repiblik Dominikèn, nèg yo bezwen moun pou travay, yo gen konpayi, yo gen konstriksyon, yo gen jaden. Ayisyen menm, se nasyon ki brav, se nasyon ki djanm, se nasyon ki renmen travay. Donk, Ayisyen yo rive, yo ba yo travay, y ap travay. E dezyèm bagay ankò, moun k ap vann nan mache yo. Yo kòmanse santi prezans Ayisyen yo. Si sa rete konsa, m swete ke fwa sa a pou de bon, Ayisyen fè bay tèt yo valè. Paske mwen tande Guy Philippe di ke li menm, li mande minis lan pou l bay Repiblik Dominikèn yon delè de 24 è oubyen 48 è de tan pou yo kite Ayiti. Pou mwen, sa k t ap pi bon, se t ap koupe relasyon diplomatik Ayiti a Repiblik Dominikèn pou frekan y ap fè a la e fèmen fwontyè la. Epi mete taks sou tout pwodui y ap voye vann Ayiti, ogmante l pou yo, pou yo kòmanse santi doulè a. Paske nou konnen se nou ki achte nan men yo, se nou ki travay latè pou yo, se nou menm ki fè travay fòse yo, se nou ki fè tout travay pou yo. Donk kounye a la, si yo pa vle wè nou, an nou menm bay tèt nou enpòtans tou. Ayiti nan moman la ta sipoze pran dispozisyon. Dabò, anbasad, konsila Sendomeng nan Ayiti pa gon mèd l ap regle paske sa gen bon kèk tan yo cancel koze viza, yo sispann bay Ayisyen viza. So kisa n ap regle ankò? Enben, m t ap mande mwen menm kòm si se ta gouvènman pa m, gouvènman m nan, m t ap mande pou yo retire yo, menm jan Maduro te fè l, m t ap di m ba nou 24 è de tan pou n retire simagri nou an nan peyi m nan. E dabò, m t ap fon ti fèmen fwontyè a, m t ap chèche yon lòt peyi alye pou m kapab achte menm sa Sendomeng konn vann mwen la. Ou wè la Ekwatè? Pa gen kote yo fè bannann konsa, pa gen kote yo fè chou konsa, pa gen kote yo fè manje konsa. Tout sa w wè Repiblik Dominikèn ap fè yo. An Ekwatè, yo fè yo trè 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 byen e an grand kantite tou. Ou wè la e Kolonbi, pa gen kote fè manyòk konsa. Pa gen kote fè patat konsa, pa gen kote fè tout kalite de manje sa yo nou wè n ap jwenn Repiblik Dominikèn nan. Ou wè la e kote k rele Pewou a, pa gen kote fè manje konsa. Donk, ann kòmanse louvri je nou, ann kòmanse tcheke lòt peyi, ou konprann, ki pou distribiye jan de bagay sa yo ba nou. Epi agrikilti nou an tou. Nou gen tè tou, jan yo ka fè l la, nou ka fè l. Nou t ap goumen pou kanal, nou gen kanal kounye a, nou gen dlo k ap woule. Chèche kèk, ou konprann, chèche kèk fòm pou nou ede pèp lan, pou yo achte de materyo, pou yo kapab wouze tè yo. Envesti nan agrikilti nou. An atandan ke nou gen yon lòt ti peyi k ap ba nou ti manje, e n ap achte nan men yo. Men kounye a la, envesti nan agrikilti nan peyi nou. Nou gen kòb, mesye, nou gen kòb. Nou chita n pran kòb yo mete nan pòch nou, olye nou menm nou pran kòb sa yo pou nou itilize yo pou peyi a. Poukisa n ap fè peyi a pase mizè konsa? Nou kapab, nou gen tè, yo gen tè. Yo gen moun pou travay, bon yo pa menm gen moun pou travay. Se nou k ba yo moun pou yo travay. So poukisa nou pa ka fè sa y ap fè a? Antouka, sa ta sipoze kòmanse reveye konsyans nou, nou menm lèzayisyen, pou n di ase.